gon zanmi la, aprè m al lakay li, zanmi an fè yon manje, manje a fin kwit. Li wè m ap vini, li pran dlo l vide ladann, sa vle di l poko bon pou l ka pa ban mwen. M ap montre l mwen menm, lè m byen yon moun, m byen achte devan pòt lakay li. E pa li sèlman ki konn gen zanmi, ka fè zanmi, mwen m ka fè zanmi tou. Vwazen, m pral met sa a bouyi pou ou vwazen. Ou mèt manje 3 kite youn pou mwen. M konnen w ap vini vwazen, jodi a la, m ap mete bouyi pou ou vwazen. Fò m met sa a bouyi pou ou vwazen. Met premye grenn sa e sou non m mete l vwazen. Met dezyèm sa sou non vwazen. M byen mete sa la pou ou vwazen, pou m moutre w mwen menm avè w sa k pi bon vwazen. Kòm e dlo te vide nan po la vwazen, m mete 4 ti savyen sa bouyi vwazen. Ou mèt manje 3 kite youn pou mwen vwazen. Mwen m toufe sa byen pou vwazen e m konnen li pa ka pa vin la. M moute chodyè sa sou non vwazen an jodi a la. Fò vwazen an vini. Kèt mesye! Nou gen gout mare pye aprè midi sa a la menn. Bon, ban mwen kilè l ye la? Kèt! Nan lè sa a manje vwazen konn kuit wi. Ban m fè yon pase kot vwazen tande, pou mwen al wè sa k gen lòt bò a la. Kèt, kot vwazen mesye? Dat sa m ap frape vwazen pa janm parèt. Kiyès k ap frape pòt la konsa? Chita non vwazen. Ah, ok, bon. Chita la non vwazen. Pa gen pwoblèm non vwazen. Vwazen! Oh, m la wi bwa. Pran ti pasyans mwen vwazen. Ah, pa gen danje, m ap tann ou la. M ap prepare pou ou la vwazen. Bagay la prèske bon. Bagay m gentan konnen depi maten w nan lari, ou pa ka pa pase wè m vwazen. Fè tankou w te konnen wi bwa. Depi maten bagay yo pa bon pou mwen la vre. Bagay yo pa bon pou mwen la tanzantan la. Li prèske bon la vwazen. Ou prèske bon vwazen. Ebyen ok bwa, m ap tann ou la. Pran ti pasyans mwen vwazen. Tande vwazen, li prèske bon la. Se gaz la, ah ok, gaz la bon. Prèske pare la vwazen. M ap tann li la bwa. Men pa gen pwoblèm non vwazen. Ok. Pran ti pasyans mwen la, talè la, li prèske bon la vwazen. Ebyen bwa, m ap tann li. Bon ok vwazen. Jan nèg sa visye zanmim. Piga nal fè kou sa pou misye. Epi lè nèg sa al gade l wè son wòch ou met bouyi pou li. Pou l vin touye nou toulède nan kay la. Touye, e lakay mwen m ye wi. Lakay ou. E sa l fè avan ya, pou sa l te fè? E grangou nèg la grangou a, l vin lakay ou l di w li grangou. Grangou, e sa pa gen grangou ladan l. Vwazen ap kite jodi a. L ap kite jodi a? Wi. Mwen m pap vin fè nèg latibonit manyen m la non frè m. E sa pa ti savyen m kite pou vwazen jodi a. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Vwazen mele jodi a. Vwazen mele? Ok. Wa. Manje a santi bon la vwazen. Monchè m pran sant li wi. Ah, m konnen w renmen sa k bon vwazen. Enben, ou konn bagay yo. Ah, ou konnen nou menm. Ou konnen se vye fanmi m ou ye la. Depi se vwa moun, ou se vye fanmi. Ah, ou konnen vwazen m pa ka pa ba w bon ti manje gou vwazen. Enben, m ap tann li wa. Manje a santi bon vwazen. Manje a vle bat mwen. Ah, wa m ap tann li la. Vwazen, manje a bon vwazen. Ah, m ap tann li la wi wa. Vwazen, ou mèt vin pran manje vwazen, m pral ba w ti sèlvès pou m konnen w renmen ti sèlvès ou vwazen. Wi, mèsi wa, m pral pran yon bagay. Kote veso w ye? Veso w la vwazen, degaje w. Enben ok wa. Ah, kot veso wa yo ye la? Kot veso sa yo ye la? Ah, ok. Eh, m pa t bon la. Oh! Sa vwazen fè m? Oh, mesye, konsa vwazen fè m? Lwa kraze m m ap tchwe vwazen. Ou nan pou tchwe m m ap tchwe vwazen. Pa okipe vwazen, m ap tchwe vwazen. M ap tann li vin la. Lwa kraze m ap tchwe. Ou janm zanmi vwa? Pou vwazen fè m bagay sa? Oh mesye! Hein? Nèg latibonit m ye pou m pa tchwe vwazen, lwa kraze m pou m tchwe vwazen? Nèg latibonit m ye, lakay mwen t gen manje, pou nèg la fè m aksyon sa? Ah monchè, nèg la pran m pou visye monchè. Gen bagay, fò m tann vwazen la menm pou m wè jodi a. Fò m tann vwa menm la. Fò m tann vwazen pou m wè mwen menm avèk vwa sa k pi move. Men non vwazen, pa twouble m vwazen. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.